Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal LF Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, pou toujou kòmante e ki toujou kite yon like. Lè w fè sa, ou ankouraje nou pou nou kontinye travay avèk ou sou chanèl YouTube la ki se LF Guia Português. Jodi a san nou pap pèdi tan, nou vin fè yon ti dyaloge avèk ou sou 2 sijè ki vrèman enpòtan. Premye a ki di, se moun ki pral depoze nan OIM yo, ki te gen randevou ki pral depoze itinerè de vwayaj nou yo toujou bay pwoblèm. Fòk mwen di w byen, dèfwa w gen dwa chwazi ede yon moun, tan se antrave w antrave l, oke. Nou pral rakonte w de sa, kisa k yon itinerè oubyen yon rezèvasyon biyè davyon, nou pral pale de sa. E nou gen tout moun ki te gen pwoblèm avèk Anèl Brifil. M chonje m te fè yon videyo, m te gen anpil moun, ke m te gen anpil moun ki te kòmante, ki te di Anèl Brifil fè yo enskri nan yon asosyasyon, epi li fè yo peye randevou biyè jiska no jou l pa ba yo sèvis e yo pa janm tande l. Ebyen nou pral pale de sa. Ou menm ki ta renmen genyen tout enfòmasyon sou pwen sa yo nou pral depann nan, n ap envite w fè 2 bagay. W ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w ka toujou resevwa tout videyo ke nou lage k ap enpòtan, epi kite yon like pou w ankouraje nou. Pa bliye toujou kòmante. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou tout konnen l deja, OIM se yonn nan sant BEVAC ki responsab pou li bay randevou sou sistèm lan epi lè w resi pran randevou pou w al depoze. Men se konsa tou lè w pral depoze, yo mande anpil pyès. Pami yonn ladan moun yo jwenn anpil difikilte, se yon itinerè de vwayaj oubyen yon rezèvasyon biyè davyon ki pou pwouve mi ki kote w ap sòti, men pa ki kote w ap pase epi pou w rive Brezil. Gen anpil ajans oubyen gen anpil moun ki pran plezi moute sou sit la sòti yon itinerè pou yon moun. Fòk mwen di w byen, lè sa se vre ou ta vle ede moun nan, men lè moun nan rive nan OIM, ajan yo anndan fè moun nan dèfwa pèdi randevou an oubyen pou l fè moun nan sòti deyò a al fè yon lòt itinerè nan men pwòp moun pa l. Fòk mwen di w byen, moun nan gentan depanse yon kòb pou li pran randevou an e li ret tann yon nonb de jou pou jou randevou an rive. Wa imajine w lè l rive, ou fè yon itinerè pou li epi kon l prezante avèk li nan anbasad la epi ajans yo di l, ajan yo di li pa bon, dèfwa l konn pa gen kòb sou li, li oblije pèdi tout tan sa oubyen tout kòb sa oubyen tout jou l t ap tann yo, oubyen pafwa tou l sòti deyò a nan men menm mesye yo ki gen yon lyen avèk mesye yo deyò a pou l al fè yon lòt itinerè pou 40 dola. E mesye fòk nou ka fè kalkil lan byen. Kòm se OIM ki responsab bagay la, paske moun nan se pou yon itinerè li pral peye chak mwa, se jis pou l peye l e yo ba li fòk li gen 24 èdtan depi l fè l. Wi sèvè w ka fè l pafwa. Wi se vre pafwa ou ka fè l li bon. Men pou mesye yo depi se pa nan men moun deyò yo yo fè l li pa bon. Silvouplè rann mwen yon sèvis, si w te konn fè sa, ou te mèt kanpe fè sa. Tan pou gen moun k ap pèdi tan pou yo fè pyès yo, y ap pèdi tan pou yo jwenn jou randevou an, epi yo peye byen chè pou yo pran randevou an, epi pou jou a rive, yo anndan pou yo pèdi l poutèt yon itinerè. De preferans, pito w kite moun yo peye 40 oubyen 50 dola, se toujou menm yo menm lan, epi pou moun nan kapab depoze alèz. Gen anpil moun ki mande m èske mwen konnen kilè randevou OIM yo ap libere sou sistèm lan. Si mwen on moun ta di nou wi li konn ki jou, konnen moun sa nan manti. Si OIM BEVAG pa deside lanse l sou sistèm lan pa gen moun k ap konnen. Men poutan, jwèt la byen klè. OIM genyen gwoup li, li afilye avèk li ajans. Epi depi yo pral libere tout ajans sa yo gentan gen nonb de kliyan ke yo bezwen epi yo libere pou tout moun pran. Se sa k fè lè nou te verifye yon randevou pou yon moun se 4 è di maten, 5 è di maten, sètadi ou menm si w pa afilye avèk OIM pou w ka fè pou w fè kòb pa w epi pou OIM jwenn patisipasyon pa l, ou p ap ka konn kilè ajans yo ap fonksyone. Mwen te relate, te gon moun te verifye randevou pou li, lè m gade m wè randevou an pran nan dat sa, se sa k fè nou mete ide sa. E yo repran randevou pou lòt moun ankò ki pral depoze nan fen mwa sa. Gen anpil moun k ap joure m, k ap di m se mètdam, se ajans pa m, se bagay. Non, ban m di w, nou pa konsa, oke. Si nou di w wi, se wi, si nou di w non, se non. Ajans sa yo, nou pa travay avèk yo. Men gen anpil moun ki mande nou nimewo yo. Kòm te gen moun yo pran randevou pou yo, pou y al depoze pou fen mwa sa, n ap tann yo fin depoze. Epi ou menm si w vle, w a pote tèt ou w ale. Men nou menm avèk referans kanal la, nou la pou n endike w tout sa ki bon e tout sa ki transparans. Wi se vre nou tout se moun men nou tout pa menm, pa trete m menm jan ak tout moun paske m pèdi tan e m envesti anpil kòb pou wè pou m ap fè sa m ap fè a la ok. M swete ke nou konprann e apati de jodi a tou nou kapab pote yon koreksyon epi trete m avèk yon respè paske malgre gen anpil ayisyen ki lage nan fè sa k pa bon men toujou gen yon ti rès ki k ap viv avèk respè nan sosyete brezilyèn nan. Yon lòt bò, sitwayen sa n ap gade la ki se Anèl Brifil, nou konnen li t ap voye moute sou anpil moun, ki t ap tag anpil moun, se jis li t ap chèche yon popilarite sou Facebook la oubyen sou YouTube, sou rezo sosyo yo. Ebyen, apre misye te fin jwenn popilarite sa, li te kreye yon asosyasyon. Sof pou w antre nan, sèlman pou w antre nan asosyasyon an, w ap peye 80 reyas enskripsyon ki entèdi nan Brezil. E lè w fin peye frè sa, kounye a pou l pran randevou pou ou, tandiske li p ap travay nan OIM, m pa konnen tou si l se yon ajan afilye nan OIM, e li mande w mil konbyen reyas. Gen anpil moun ki enskri 2 moun, 3 moun, e moun k ap fè regwoupman familyal yo fòk chak moun enskri. Nan sans sa, sitwayen sa vin gon pakèt kòb nan men li e misye pa ka bay randevou viza yo l te pwomèt la paske dènyèman li pran randevou, li pran regwoupman familyal pou yon gwoup moun, OIM te chanje sistèm lan. Menm lè w ap pran randevou pou 5 moun, fò imèl tou lè 5 moun yo nan randevou an. Menm jan w pral seleksyone ti nimewo nonb de moun w ap bay la, si se 5 moun, fò w mete 5 imèl tou nan randevou an paske chak imèl dwe sèvi pou yon moun. Ebyen, sitwayen sa li menm li pran on grenn imèl pou chak grenn moun, epi kounye a lè moun yo pèdi tan pou yo tann jou a, epi lè yo rive se sèl grenn moun ki te pase, ki te bay imèl la, epi yo te seleksyone grenn moun nan, yo di se pou 5 moun nan. Ebyen, anpil moun kòmanse rele koukouwouj. Mwen te gen anpil fanatik k ap swiv mwen sa fè lontan ki te pote m, ki te di m kòman m ka ede yo. Ebyen se nan sans sa, mwen deside ede yo. Mwen te ba misye yon delè de mwa jwen jiska 25 mwa sa, nou konnen dimanch, yep, si m ap tcheke l la, paske nou pa janm bliye tout sa n ap fè nou ekri l, dimanch k ap vin la ap 25. Ou menm ki te gentan genyen kòb nan men Anèl Brifil si w nan asosyasyon lan w te enskri, li te pwomèt ou li t ap bon w sèvis li pa ba ou l, ou gen 2 bagay w ap fè, w ap antre an kontak avè nou nan kòmantè a, epi nou menm n ap kite w nimewo pou w antre an kontak avè nou. Kisa n ap fè? N ap pran non avèk nimewo pyès ou. Si w gen fich yo, nou prale nan Procon, nan yon biwo k rele Procon ki moun ki defann dwa konsomatè paske si ou te peye pou w jwenn yon sèvis yo pa ofri w yo ou pa konsome sèvis lan ebyen ou gen dwa defann tèt ou se nan sans sa nou deja pral pale avèk avoka kisa n ap fè n ap fè yon lis tout non moun sa yo epi nou prale bay li non biwo ki rele Fórum isit nan Brezil m ap ekri l la se Fórum epi avoka ap mennen l ba yon jij. Jij la ap fè procuração pública, ok, l ap pibliye yon edital pou Anèl prezante nan vil li a, pou l prezante nan katòl yo, pou l al bay rann kont. Si dat yo bay misye a, delè yo ba li apre 15 jou, si l pa prezante, ebyen se yon manda darè y ap ba li voz da prisão, paske isit Brezil, se vre ou ka met entèlijans ou pou fè lajan, men se pa gagote lajan moun, paske salè minimòm lan vrèman ba, e fanatik yo pran pil sakrifis pou yo gade kanal mwen an e yo abòne yo like fòk mwen ba yo sèvis ou menm ki viktim anba men anèl e ou menm tou gen anpil moun ki viktim ki pa gen entènèt si w konnen yon moun ki viktim ki ka gen prèv kote l te depoze kòb la pou misye l ap voye non l m ap antre an kontak avè l m ap pran non l m ap pran CPF li epi m ap fè yon lis yon lis pou yo fè yon procuração pública ok se konsa nou kapab ede w nan jan pa nou pa bliye. Mwen se DG Francisco, mwen travay pou kanal LF Guia Português la. Beleza, mwen te kontan avèk ou e m ap ret tann ou nan kòmantè a si ou se yon viktim, vini, si w pa viktim tou rete. Men m konnen gen anpil moun ki pral pale anpil, nou pa sipoze trete sitwayen an de vòlè oubyen de asasen oubyen de magouyè non. Misye t ap fè yon bèl travay, fè se denonse moun k ap fè moun ki nan klas vilnerab yo abi. Ebyen konnya la se li ki vin plase nan tèt moun yo pou lap fè yo mechanste tou volontèman ok se pou tèt sa nou menm tou nou pranl volontèman pou nou kont sa misye ap fè a paske son nèg ki entèlijan e fòk mwen diw byen o kòmansman mwen te renmen travay misye tap fè a se pou tèt sa mwen pa dil yon mo deplase. Mwen pa di l, mwen pa trete l de ni sòt, ni jan, ni jak, tou senpleman, fil dide l vin ap devlope sè dènye tan, mwen pa renmen l epi mwen deside ale kont misye pou m kapab kont. tout sa l ap antreprann ki pa bon pou sosyete ayisyèn nan ki nan Brezil. Mwen te kontan avèk ou. Yon lòt fwa ankò, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout videyo enpòtan konsa yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa n ap fè a. Beleza, a la prochèn!